Bonjou tout moun, bonjou tout jèn, tout jèn ayisyen, jèn ayisyèn, jèn de kalite, jèn de valè, jèn konsekan ki respekte tèt yo, mwen salye nou nan non Jezi. Non pa m se Emmanuel Toussaint, mwen se prezidan fondatè òganis PEJ, Promouvoir l'espoir chez la jeunesse. Nou se yon òganis ki gen kòm objektif pou nou kapab ede le plis de jèn posib, spesyalman jèn ayisyen, jèn ayisyèn, jèn de kalite, de valè, jèn konsekan ki respekte tèt yo. Nou vle ba ou ankadreman, èd nesesè pou kapab soti anba pouvwa povrete, anba pouvwa lamizè, anba pouvwa le désespoir. PEJ se yon pwojè, se yon vizyon ke Bondye mete sou kè nou depi 2010. Li pase avèk nou atravè yon pwosesis byen detèmine e li mete autour de nou des hommes et des femmes de valeur, de qualité, de compétence. E ansanm, nou vle mete talan nou, don nou, nou vle mete konpetans nou, nou vle mete konesans nou, eksperyans ak resous nou a pwofi pou nou kapab ede w, pou nou kapab ba ou tous les encadrements, tous les outils nécessaires pou kapab soti anba pouvwa lamizè, anba pouvwa povrete. Bòn nouvèl la se ke piske pwojè sa, vizyon sa li soti lakay Bondye, l ap vini yon reyalite, men nou p ap ka pwomèt ou ke n ap ka ede tout moun tout swit. Men a sila yo ki motive, sila yo ki detèmine, sila yo ki vle patisipe nan pwòp devlopman yo, ki sila yo ki vle fè les efforts nécessaires pou yo kapab respekte les conditions ke n ap etabli nan pwogram de création d'emploi ke nou pral mete sou pye. Nou pwomèt ou ke n ap ba w tous les encadrements nécessaires, tous les outils nécessaires pou kapab soti anba pouvwa lamizè. Men pandan le tan ke mwen menm avèk kolaboratè nou, avèk ekip nou yo, n ap mete tèt nou ansanm pou nou kapab mete pwogram kreyasyon danplwa sa sou pye, n ap mande w pa dekouraje. Nou konprann sitiyasyon an pa fasil. Lè n ap tande sa k ap pase ann Ayiti, lè n ap wè ak zye nou sa k ap pase ann Ayiti, nou konprann li pa fasil e li ta fasil pou ta dekouraje, men n ap mande w pa dekouraje. Fòk ou toujou gen espwa paske nan Bondye toujou gen espwa. Pa kite pwoblèm fè w pèdi lafwa. Pa kite tribilasyon fè w doute. Pa kite lamizè fè w pèdi dinyite w. Toujou kenbe dinyite w paske nan Bondye toujou gen espwa. Bondye gen de pwojè de paix, d'avenir et d'espérance pou ou menm. Mwen di w sètènman, malgre sitiyasyon difisil, malgre lamizè ke w ap sibi, men Bondye gen yon plan pou ou, gen yon plan mèveye, yon plan gloriye pou ou menm. Se sa k fè n ap mande w pa dekouraje, pran pasyans, kenbe dinyite w, pa kite lamizè fè w fè sa k pa sa, paske avni w se yon avni gloriye, se yon avni briyan. Men sa nou pwomèt ou, antretan nou menm PEJ avèk ekip nou an, n ap fè tout sa n kapab pou nou kapab prepare pwogram kreyasyon danplwa sa e pou nou kapab ba w tous les outils et tous les encadrements nécessaires pou kapab soti anba pouvwa povrete, anba pouvwa lamizè, anba pouvwa dezespwa. Antretan, n ap di w pa dekouraje, kenbe dinyite w, pa kite pwoblèm fè w pèdi lafwa, pa kite tribilasyon fè w doute, paske nan Kris avni w asire, paske nan Bondye toujou gen espwa, gen espwa pou ou, e avni w se yon avni ki gloriye, paske Bondye gen des projets d'avenir et d'espérance pou ou menm. Sur ce, jèn ayisyen, jèn de kalite, jèn konsekan, jèn ki respekte tèt yo, mwen di w kenbe la, kenbe dinyite w, pa dekouraje paske Bondye gen des projets de paix et d'avenir pou ou menm. Mwen salye w nan non Jezi, ke jounen sa kapab yon sijè d'allégresse et de joie pou ou menm. Bòn jounen.